M ap salye tout fan mwen yo, m fè ti videyo sa, m vin pote yon ti enfòmasyon pou nou, m twouve ki nesesè, sou zafè demand viza definitif. Nou konnen nan nouvo lwa yo pibliye pou yon moun fè demand viza definitif la nan moman sa n ap pale a la, fòk li pase yon viza pou 2 zan oubyen yon viza pou 24 mwa, si l ranpli kondisyon yo, li dwe fè demand viza definitif la paske yo p ap bay viza 1 an ankò. Sa a se pou nouvo lwa, jiskaprezan l poko aplike. Fòk moun nan pase 2 viza, yon viza pou 24 mwa, pou l kapab fè demand viza definitif la. Pero gen esepsyon nan ka sa. Ki esepsyon l ye? Tout moun ki te gen viza regilarizasyon, swa premye regilarizasyon Pineda te bay, 2018 la, nouvo regilarizasyon la, si moun nan gen viza regilarizasyon an, li pa bezwen pase 2 viza 1 an, li pa bezwen pase yon viza pou 24 mwa, li dwe fè demand viza definitif la san pyès pwoblèm. Si tout fwa li ranpli kondisyon, m pa bezwen konn di kondisyon, nou konnen yo deja, gen kontra travay, gen tout kotizasyon peye, eksetera. Sa a se esepsyon an. Gen lòt esepsyon tou, paske lalwa mansyone si moun nan gentan pase 2 viza, 1 an, m pa menm bezwen di yon twazyèm viza, moun nan dwe fè demann viza definitif la, kit li ranpli kondisyon ou pa, alafen se ekzanje li ye a oubyen se otorite ki pral deside pou yo wè si yo pral ba l yon viza definitif oubyen si y ap reba l yon viza 1 an ankò. Pero si se moun nan ki fè demann yon twazyèm viza ou pwòp tèt pa l, y ap rechasa l otomatikman. Pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo. Swiv mwen!